Poukisa anpil nan lòt nasyon yo toujou di Ayisyen se dyab? Bonswa, bonjou, kòman nou ye? Mwen salye nou nan non Jezi Kris. Mwen deja di w byenveni sou chanèl sa, san inyon pa gen fòs. E m pap janm rete pou m pa di nou mèsi. E m pa konn kijan pou m te kapab fin remèsye nou. Mwen di nou mèsi anpil. Jodi a, mwen pote yon nouvo videyo pou nou. Videyo sa a, mwen pote l pou ou, se pou nou kapab fè yon lòt panse. E pou kapab konpòte w nan yon lòt fason tou, lè w kite lakay. E yon bèl konsèy mwen pote pou chak grenn Ayisyen, Ayisyèn. Bon, kisa l ye? Se yon bagay anpil nan ou kapab tande e kapab koute e anpil nan ou tou kapab viv li soti ou menm ki deplase al nan yon lòt peyi. E ou menm tou ki Ayiti ou kapab tande l tou paske e mesay pa janm ret yon sèl kote. Jan w deja wè a la kisa nou pral tate. Poukisa anpil lòt nasyon toujou di Ayisyen se dyab? Se kesyon sa a nou poze. Mo dyab sa a, pafwa nasyon dominiken an di w li, ou yon lòt nasyon di w li daprè peyi w ap viv la. Ou pran l alalejè ke w pa panse de anyen de sa. Men mwen menm lè yo di yon nasyonalite m sa yo di yon ayisyen sa, sa fè m mal. Paske si n ap bay mo dyab sa yon sinifikasyon, mwen te kapab di w se tout bagay ki mal, tout bagay ki pa bon. M konnen anpil nan ou pafwa mo sa a pèmèt ke ou pran echèk. E mo sa a tou pèmèt ke ou gen pwojè ou ta renmen reyalize ou pa kapab reyalize l akoz mo sa a. Soti pou ou menm ki vwayaje k al nan lòt peyi, soti ou menm tou k ap viv nan Repiblik Dominikèn, se yon mo nasyon renmen di nou anpil. E pafwa, ou konn al mande travay yon kote, lè w rive, yo pa asepte w, e w gen talan, w gen kapasite pou w ka travay. E moun yo wè w gen talan, w ka travay. Epi yo di w pa asepte w. Men lè w fè yon ti rechèch, ou mande poukisa, yo di w yo pa asepte Ayisyen nan travay sa paske yo gade Ayisyen kòm dyab, sa vle di ke yo panse ke ou menm ou pral fè menm bagay la tou nan koutim, nan jan ke Ayisyen reyaji, se poutèt sa ou konn echwe nan bagay sa a. Men, ou konn ap retounen lakay ou, w ap fè panse, w ap di, a, pito w pa t Ayisyen. Ou konn ap di pito w pa t fèt nan yon fanmi konsa, pito fanmi w pa t leve nan yon lye tradiksyon konsa. Enben jodi a, m vin moutre w, m vin di w repons lan e m pote konsèy pou ou, se pa nan jan w leve a, ni nan koutim ou leve a, ni nan tradiksyon an. Enben m vin di w bon repons lan. Jodem L. B sou chanèl pa w la San Inyon Pa Gen Fòs pote repons lan pou ou. Pran ti chèz ou chita. Ann pran intwo videyo a pou m kapab esplike w. Mwen konnen anpil nan ou, ou kapab bay repons lan, ou ka panse l nan diferan fason, e ou ka panse l tou ke se paske nou leve nan yon tradiksyon, ou ka panse tou se paske nou gon koutim, men mwen menm, m ap reponn li nan fason ke m konprann li. Men m panse ou menm tou, ou ka reponn li. Men m ap kite ou ka ekri nan kòmantè a, ou ka bay opinyon pa w, e daprè de tèm sa a. Men mwen m ap reponn li nan fason ke mwen santi nan règ ki fè yo rele nou dyab la. Pafwa, anpil nan ou menm ka santi w fyè lè yon nasyon di w se dyab osinon lè ou soti nan peyi w rive nan yon lòt peyi, w ap viv, lòt nasyon di w se dyab ou santi w fyè paske w gen priyè ou paske w konn fè maji kèlkon, paske w konn viv ou genyen de kapasite mistik nan ou. Men poutan se pa janm sa. E pa poutèt sa yo rele w dyab la. Bon, men repons lan. Yo di Ayisyen se dyab, se paske. Anpil nan nou. Nou konpòte nou mal. Ni se pa paske nou leve nan yon koutim, ni se pa paske nou gen yon tradiksyon dyabolik lakay nou, men se paske. Anpil nan nou. Nou konpòte nou mal. Anpil nan nou. Nou aji mal. Anpil nan nou. Nou reyaksyone mal. Se poutèt sa lòt nasyon rele nou dyab la. Lè w ap gade, se pa sèl Ayisyen k leve nan tradiksyon. Brezil gen sèvi dyab, Kiba, gen Hong Kong, gen ann Afrik, E plizyè lòt peyi toujou, paske tout peyi gon tradiksyon ladan yo, men yo gon jan yo jere l. Ou pa prèske tande peyi sa yo lonmen non yo. Pi plis w ap wè lòt nasyon ap di se Ayiti. Men poukisa yo di sa? E poukisa tou yo trete Ayisyen kòm dyab la? Anpil nan nou. Nou aji mal, se poutèt sa yo trete nou dyab. Paske, pa egzanp, m ap pran ansanm avè w pou m kapab fè mesaj la pase pou w kapab konprann mwen. M ta renmen ou pran ti pasyans pou w kapab konprann mwen sa m pral di w la. M ap pran egzanp lan de mwen menm pou w ka konprann sa m pral di w la. Mwen menm, pa egzanp, m sot Ayiti, m ap viv nan Repiblik Dominikèn. Mwen te Ayiti, mwen te konn ap viv yon fason vaykevaj. Peyi a pa gen prensip. Anpil nan nou. Nou menm tou pèp ayisyen nou pa met prensip nan nou menm, nou viv vaykevaj. Mwen te Ayiti, mwen te konn tiye moun, mwen te konn met kout poud pou moun, m te konn ap joure, m te konn renmen goumen, m te konn fè de seri anpil zak. Men m ap viv Ayiti, bagay yo pa bon pou mwen. Kounya la m gen lide antre yon lòt kote pou m al chache lavi. Men m te konn ap fè de zak sal nan peyi a. Anpi kounya la, m ap chache mwayen posiblite, pa genyen. M met tèt mwen Sendomeng pase li pi pre m. M antre nan Repiblik Dominiken. Kounya la, lè m antre nan Repiblik Dominiken, kòm m t ap viv vay ke vay, m antre nan peyi a. M kontinye viv vay ke vay, san m pa panse, san m pa gade, e san m pa reyaji nan yon lòt fason. Kounya la m antre nan peyi a, èske m reflechi pou m ka wè kijan nasyon ap viv? Èske m reflechi tou, èske peyi isi an pa gon prensip ke Ayiti? Pase chak nasyon gen yon prensip lakay yo. Se pa menm prensip la. Wi m te Ayiti m t ap viv vay ke vay, men èske si m antre nan Repiblik Dominiken se menm bagay la li ye? Èske se menm vay ke vay la ki genyen? Non l pa menm vay ke vay la. Gen yon prensip, gen yon règ. Pèp la ap mache sou yon règ. Enben se egzanp sa m ap pran pou ou la pou w kapab konprann. Men lè m fin antre isi kounye a la, èske m ta dwe kenbe menm koutim sa yo m te konn fè a Ayiti an? Èske m ta dwe tou viv jan m te konn viv Ayiti an? Non. Repons lan se non. M ta dwe viv nan règ peyi a viv la. Enben, se egzanp sa a m pran pou ant mwen menm, pou m ka antre nan deba a ansanm avè w. Ou ka konprann mwen. Mwen konnen anpil nan ou menm, nan sa m pral di an la, l ap blese w, l ap boule w. Men, laverite toujou blese, men se li menm tou k ap geri malad ou a. Lè m di sa, se pa rayi m rayi w, men se pou w kapab gen yon chanjman. Lè yon grenn Ayisyen pote yon mesaj nan kominote ayisyen an, se pou yo kapab chanje figi, pou yo kapab gen yon lòt tanperaman, pou yo kapab pa pase wont lè yo rive yon lòt kote. Se poutèt sa, men se pa pou rayi jiskaske ou mande lanmò pou moun nan. Anben jounen jodi a, sa fè yo trete nou dyab. Lè n ap fon ti gade nan peyi nou pou n wè. Pafwa, pwòp frè nou, pwòp san nou, nou tiye l. En, nou maltrete l. Anben lè nasyon ap gade bagay sa, se poutèt sa l rele nou dyab paske l konnen de òm, de san, p ap fè yon bagay konsa. Se pou sa, anpil nan lòt nasyon yo trete nou dyab la, li ba nou non dyab la. Se poutèt nan reyaksyon nou, li wè kijan n ap reyaksyone, se poutèt sa ke li rele nou dyab la. Se pa pou lòt anyen ankò. Lè w pran de ka de vwazen w Repiblik Dominiken, w ap wè Dominiken an, yo mèt fin goumen rale manchèt, si l blese lòt la, ou pa bezwen pè, on mwa p ap pase depi l jwenn li nan lari y ap salye, y ap bay bon salitasyon, y a pral bwè ansanm, y a pral fimen ansanm, yo gentan bilye sa yo te fè a. Wi, mwen kapab di gen anpil nan Dominiken yo ki aji mal tou, ki viv mal. Men, lè m ap gade ant lakay nou avèk yo, yo reyaksyone nan yon jan ki diferan. Yo gen yon reyaksyon lakay yo ki vrèman ki diferan ansanm avèk nou. Men kounye a la mwen menm, èske m vin swiv koutim sa y ap viv la? Èske m pa kenbe menm koutim m te konn ap viv Ayiti an? Bon, repons lan nan men w. E ou menm ki kapab reflechi pou wè jan w te konn ap viv Ayiti an, si lè w antre nan yon lòt kote, nan yon peyi etranje, èske w pa kenbe menm koutim ou te konn ap viv la? Si se byen ou te konn ap viv Ayiti, ou antre nan lòt peyi a, ou kontinye viv byen, benediksyon pou ou, Bondye ap toujou beni w. E si ou menm tou, se mal ou te konn viv Ayiti, lè w antre nan lòt peyi a, ou kontinye ap viv mal, ou kontinye pou konpòte w mal, enben m ap di w sa, Bondye bezwen pou w kapab chanje lavi w e fè yon refleksyon nan lavi w pou w kapab chanje l paske konsa li p ap bon pou ou. Anben, konsèy mwen pote pou nou jodi a nou menm Ayisyen, Ayisyèn. Anpil nan nou. Nou te konn fè mal. Lè yon moun fè mal, mwen konprann sa, se pa li ki ta vle fè. Tout mal soti de dyab. Pa gen moun ki ta vle fè yon moun mal. Pafwa ou konn fin fè moun mal la, w al reflechi aprè. Men m kapab di w sa, Bondye bezwen w, Bondye ta vle pou w kapab chanje lavi w. Pafwa w akoz anpil lòt sibi nan yon lòt peyi. Pafwa ou menm lakoz pwòp frè w, pwòp fanmi w pran desepsyon nan lòt peyi. Paske, gen ladan yo k al mande travay yon lòt kote, yo gade yo de eta yo, yo gade yo de fason yo, yo wè yo pa merite travay la, yo oblije rete soufri paske yo panse tout Ayisyen kenbe menm koutim mal la, sansal la. Anpil nan nou. Sal la, jan y ap viv la. Konsèy mwen pote pou nou jodi an, se ke lè w sot nan peyi w, ou antre nan yon lòt peyi, se pou bezwen w antre, ou ta dwe swiv règ peyi a. Ou ta dwe swiv kijan peyi a ap mache. Paske ou sot Ayiti, si pa t gen règ, kote w antre a gen règ. Pase nasyon yo jounen jodi an, yo mache de règ. Ou ta dwe swiv kijan pèp la ap viv. Ou te konn tiye moun Ayiti, ou pa gen dwa vin isi pou kenbe menm koutim nan. Ou ta dwe retire l nan ou paske nasyon an p ap asepte l avè w. Lè w fè l, si w pa sibi, lòt Ayisyen pral sibi akoz de ou menm. Li pa bon konsa. Ou te konn vòlè, ou dwe kapab retire koutim sa. Ou te konn tann kout plim, ou te konn goumen avèk lòt vwazen, vwazinay, ou ta dwe retire koutim sa. Paske Dominiken an pa viv konsa li menm. Dominiken an viv nan yon jan ke li ka fin joure avèk Dominiken parèy li, nan apre yo ranje sa. Yo pa kenbe lòt la sou kè jiskaske l mouri. Yo youn ranje koze yo ansanm. An bon ta dwe swiv ki an nasyon sa ye. Paske anpil nan nou menm ki antre nan yon lòt peyi, nou lakoz ke anpil, anpil, anpil Ayisyen sibi. Menm si Ayisyen an pa t gen fason mal nan li menm, ou lakoz ke l pran echèk. Ou lakoz ke l pa jwenn yon travay ki bon pou l te kapab travay akoz de talan l gen nan men l, yo oblije chita avè l. Paske kote l al mande travay la, yo gade l mal, yo panse ke l kapab fè nenpòt bagay, yo ka panse l ka aji mal nan travay la, epi poutan li pa janm sa, se akoz de ou menm. Mwen menm, m pote konsèy sa pou ou, se jis pou kapab fè yon refleksyon lè w rive yon lòt kote se pou bezwen soti. Ou te konn fè mal Ayiti, lè w antre yon lòt kote, pa kenbe koutim sa, chache yon lòt fason w ka viv. A se mal ou te konn fè Ayiti a, si l te bon pou ou, ou pa t ap travèse yon lòt kote pou al chache lavi miyò, pou w kapab viv. Paske m panse l t ap ba w lajan kote w ye a. Men si l pa ba w lajan, paske l pa bon. M ta renmen ou kapab diminye sa w ap fè a pou akoz pou w pa kite lòt Ayisyen, Ayisyèn ap sibi akoz de ou menm. Mayè swiv pou n wè kijan peyi a nan antre ap mache anvan pou n kapab mache. Nou pa gen dwa pou n annik parèt voup ou ta di peyi se peyi nou. Swiv règ peyi a, swiv prensip peyi a pou n kapab viv. Gade pou n wè kijan nasyon an ap viv si yo pa gon inyon nan yo menm. Se nou k lakoz pafwa lè yo gade nou mal. Lè nou kenbe san pwòp san nou n ap maltrete. Se nou menm ki fè yo rele nou dyab la. Se pa de koutim, se pa paske ou gen priyè. Koutim nan ou leve ladan l, mwen konprann sa. Men e jan nou trete l la ki fè yo rele nou mal, jan nou swiv li a, jan nou jere koutim nan. Anben, li lè li tan pou Ayisyen kapab chanje. Si nou pa gen yon panse de chanjman nan nou menm, li p ap bon pou nou. E Bondye vle tou ou menm ki nan zak sa, ou menm ki panse l konsa, mal konsa, tout sa w fè l bon, anben Bondye bezwen w kapab chanje lavi w frè m zanmi m, paske ou akoz de lòt Ayisyen e Ayisyèn sibi akoz de ou menm, ou akoz tou yo arive pran desepsyon. Enben frè m ak sè m yo, se ti konsèy sa a mwen te pote pou nou. E mesaj sa tou, mwen te pote pou nou. Jis m kapab di nou mete l an aplikasyon. Lè nou rive yon lòt kote, chanje koutim yo, chanje fason yo. Pa kenbe menm fason w te konn ap viv la, paske w sot lakay pou w pa bon. Ou pa gen dwa antre nan peyi moun pou ap fè deblozay, kraze brize, jan w te konn viv la w kenbe menm konpòtman an. Eseye fè yon ti chanje w yon lòt fason, nan yon sans ou wè k kapab ede lòt Ayisyen parèy ou. E konsa w ap wè kijan n ap gen yon bèl peyi. Lè n rive nan lòt peyi, yo p ap di nou dyab ankò non, ni trete nou dyab, ni gade nou mal. Y ap trete nou byen e n ap gen opòtinite pou n kapab fè plizyè bagay nou genyen pou n kapab reyalize nan peyi a. Enben, m panse ou kapab mete mesaj sa an aplikasyon pou l kapab fè efè nan lavi w. Ou menm ki Ayiti, ou menm ki nan lòt peyi, chanje mannyè yo, chanje, diminye nan zak, nan sa n ap fè ki pa bon yo, nou santi ke bagay sa kapab ba nou echèk demen. Diminye yo, paske akoz de yo menm ou fè anpil lòt san w sibi. E konsa w ap wè nou ap gen yon bèl peyi tou, e konsa n ap wè chak Ayisyen ap gen respè yo chak kote yo pase. Enben, m swete ke ou ret avèk Bondye, ke Bondye pwoteje w.